Well, well, entwodiksyon, sa vle di ke jodi dimanch, manje a poko bon epi madanm mwen jije ke li sipoze entwodui m. Sa vle di ke li pa kapab tann se lè manje a kuit nèt. M pale nou deja sou pwen sa wi. Men m vin avèk de prèv konkrèt ki kapab pwouve ke nwa sou blan, ke lakay mwen, madanm mwen ap viv nan soumisyon, li pa janm ban m manje a lè l pare, men l toujou bat li fò premye pati pou mwen menm. Sa li menm, se yon kalite ki vrèman espesyal. Wè l. Joumou an ou pa fann li. Mwen k bay madanm resèt sa wi. Ou pa fann joumou an, joumou an ou pa fann li, epi ou kite l la sa epi yo mete sòs la. Ban m montre nou l, wè. Sa se yon bèl egzanp wi, yon bèl egzanp. Tankou pitit bout, yon bèl egzanp wi. Imajine, imajine nou, lòt la pran, lòt la janbe nan entwodiksyon li, li pase l tribiche nan devlopman, l al tonbe nan konklizyon. Epi li, e nan lite pou m jwenn konklizyon. Men gade, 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 gade yon kou. Èske w konprann? Mezanmi, mesye dam, m je t'aime nou anpil. Tande, m je t'aime nou anpil. Imajine nou, imajine nou, lòt la fè ti entwodiksyon bay mari li, ou konprann, avan l ba li devlopman an, epi pou l antre nan konklizyon an. M ta pou lòt la men nan lite, nan lite, Jerry, pou lòt la pou yon ti konklizyon.